Ou wè dam sa, w ap panse se reyèlman yon moun k ap pale, k ap preche nan sèvis la. Non, se yon avatar ke l ye. Mentnan, jan n di w lan deja, yon avatar se yon reprezantasyon dijital ke l ye, men ki pa gen anyen pou wè ak moun. Ok? Mentnan, kote mo avatar la soti? Se la nou pral antre nan dosye espirityèl la pou konprann yon bagay. Le monde n'a pas de cadeau. Mon frère, pa gen anyen la nouvo la. Lè w wè Labib ap pale w bagay yo dè milenè avan, se bagay reyèl ki la. Mo avatar la deja se yon mo endou ke l ye. Donk ki literalman vle di enkarnasyon. Mentnan, avatar la la, li alafwa non sèlman yon enkarnasyon, men osi li gen pou misyon, si w vle, pou l simile, oubyen pou l reprezante, oubyen pou l imite behaviors, oubyen konpòteman, oubyen langaj, oubyen, si w vle, siy ke yon imen reyèl ta kab fè, epi pou l afiche yo menm jan pou ou. Sa vle di kisa? Sa vle di ke la ou gon dam, swadizan yon dam, ou panse se yon imen reyèl ki devan w, poutan non, se yon avatar. Mentnan, sa k enteresan pou konprann, se ke reprezantasyon sa k ap preche a, se pa kòmsi, jan m te di w la deja, se yon moun ki gen yon bib devan l k ap preche non, se la pwen an pi enpòtan ankò wi. Men se plito yon done, yon ansanm de done ki vin jwenn li ke l ap transmèt bay odyans lan. Donk, enjenyè a oubyen pwogramè a ki dèyè do machin nan, ki dèyè do computer lan, li sèlman mande pou kreye yon sèvis pou li, du début jusqu'à la fin. Right? Epi, pou preche ladan. Epi, sa w tande a, avata ap mete koze atè, l ap preche, l ap konfese, l ap fè tout bagay. Donk, li enpòtan anpil, guys, pou nou met aksan sou sa k ap pase la yo. E se sa m toujou di yon moun, sitou ti jèn 2000 yo, oubyen sa k rele Generation Z, etc. Nou bezwen gen Bib reyèl oubyen Bib palpab la nan men nou. Nou pa sèlman vle kontante nou de Bib nimerik la, Bib dijital. Non, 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 non. Nou bezwen Bib reyèl la nan men nou. Ou konn poukisa? Paske la nou an plèn ekspansyon de entèlijans atifisyèl. E moun ki plizoumwen familye avèk ChatGPT, pa egzanp, ou pral jwenn ke gen de mo, lè w ap eseye chèche yo anndan ChatGPT, ou p ap jwenn yo vrèman. Sa vle di tout apwòch k ap fèt yo, se yon apwòch, si w vle, enklizif, yon apwòch LGBTQ, eksetera, yon apwòch k ap pouse ajennda lèf la. Ou konprann byen sa m ap di w la? Sa vle di ke, an nou di ou pral chèche de mo kòm repantans, pa egzanp, peche, eksetera, an nou di ou ta bezwen ekri yon long bagay sou li. Mon frè, m garanti w, l ap kòmanse pale de sa, epi briyèvman ou wè gen yon koub ki fèt, epi l antre yon kesyon enklizyon, l antre yon ajennda lèf lan ladan l klè pou ou. Paske ofinal, moun k ap pouse gwo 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 platfòm entèlijans atifisyèl yo, yo pa gen nan tèt yo pou yo fè pwomosyon levanjil. Byen okontrè, yo gen nan tèt yo plito pou yo avanse, si w vle, ajennda pa yo, ki se ajennda wayòm ènmi an. Brèf, jan m te di w lan deja, sa se yon sèvis aparantye ke w t ap swiv la, guys, kote ke non sèlman moun k ap preche a, tout sèvis lan dewoule apati d'une question d'intelligence artificielle e ke dam sa ke w ap gade nan ekran an, se pa yon dam reyèl, men se yon dam, se yon avatar plito. Mentnan, bagay yo grav, bagay yo grav la, donk, se pou nou rapwoche nou plito de Dieu. Dezyèm bagay ke nou pral touche nan podcast la jodi a, se soti nan avatar, nan legliz k ap pwojte yon sèvis apati de lentèlijans atifisyèl. Sonje, de bagay diferan ant pwojte yon sèvis apati de yon moun reyèl e apati de entèlijans atifisyèl. Entèlijans atifisyèl la pa gen anyen prèske pou wè avèk Labib. Ou wè li? Se yon bagay ki jenere apati de mas de done de AI oubyen artificial intelligence, e ki pwodui yon sèvis ba ou. Sa se trè danjere, paske li pa baze sou Labib, 1, epi moun ke w ap gade nan ekran, se pa yon moun reyèl li ye, se yon avatar. 2 pwen sa yo fò w konprann yo trè byen. Pou w ka fè diferans lan, lè w ap gade yon sèvis pa egzanp nan TBN, pou w pa di se avatar, pou w pa di se yon entèlijans atifisyèl. 2 bagay diferan. Mentnan, kite koze avatar n ap travèse nan mesye sa a ki se rapè Kanye West ki ap fè pale de li nan moman sa malerezman ankò. Mentnan, Kanye West oubyen Kenny West, m pa rapè, m pa enterese a bagay konsa non plis. E, men sof ke misye touche de pwen la, m twouve ki en pe enteresan pou nou, e, pou nou touche. Kanye West sot fon entèvyou la, ladan l misye fon deklarasyon vrèman dezastrez. Kote misye ap di ke l gen pwoblèm avèk Jezikri. E ki pwoblèm misye gen avèk Jezikri? Misye twouve ke lòske l priye, Jezikri pa reponn li, e se sa fè li se gen pwoblèm ak Jezikri. Men, m ta renmen w konstate yon bagay. Ban m fè w tande ti bout nan deklarasyon sa, m pa vle pou YouTube flag mwen non plis, donk, m pa ka fè w tande tout. 'Cause I'm God. And anyone that disagree, I'm the God of me, and you can't tell me. I have my issues. Wi, son, wè, misye la, misye ap blasfeme la. Misye blasfeme, tou kou. Kote l ap di w li menm, li se Bondye pwòp tèt pa l, li se Bondye, eksetera. Pa gen moun ki ka dwe pa dakò avè l, eksetera, eksetera. Donk, de pawòl san sans, de pawòl, nou ta di moun fou, eksetera. Mentnan, men sa k enteresan nan ka Kanye West lan, pa bliye 2 zan de sela Kanye West nous a joué des tours, kote ke le type vient comme un nouveau converti. Voyez? Misye pwodui des albums de gospel, etc., des albums chrétiens ki t ap fè la une de toutes les stations de radio, etc. Tout moun bat bravo, misye konvèti. Bon, nou pa p antre nan aspè si l te konvèti ou pa, sa e li avèk Bondye k konnen, paske nou pa li kè lèzòm nou menm. Nou gade reyaksyon an, pou nou gade sa k t ap pase nan kè l, men nou pa ka di si l te konvèti ou pa. Kanye West la vini an 2024 la pou l fè n konprann ke li gen pwoblèm ak Kris. Li gen pwoblèm ak Kris paske lè l priye, Kris pa reponn li, eksetera. Dayè, se tout pwoblèm li, se pou kont li ke l rezoud li. Li pa prèske Bondye, bezwen Bondye. Kòm ou sot tande la deja, li di li se Dye pwòp tèt pa l. Ki pwoblèm ki gen nan aspè misye a la a? Pwoblèm ki gen avèk Kanye West la la, se ke Kanye West, lòske li te parèt, si w vle, avèk tout chalè konvèsyon li an, lòske l t ap fè la une des grandes, si w vle, mega church, tankou nou sonje l te pase nan Joel Osteen Church, li t ap preferab pou, lòske misye vini, pou l pa t vini tankou yon sipèsta. Pou l te vini tankou yon senp kwayan. Labib la ou pa ka ba l, ou pa ka pran Labib la daso. Donk sa w tande Pol ap di w o premye syèk lan la, se yon bagay reyèl. Se ke kèlkeswa nivo moun nan te ye a, li te nan lemonn, lòske l antre nan legliz la, ou pa ka just gen tan pou l transfere tout chalè sipèsta, tout nivo sipèsta ke l te jwi nan lemonn lan, ou transfere l nan legliz. Li p ap mache, frè. Donk, se peut-il bien, nou di byen, se peut-il bien ke deriv ke n ap swiv nan Kanye West lan la, se yon deriv ki soti depi nan jou l te di l konvèti an, yo pa t achemine l, si w vle, pou l te swiv le b.a.-ba de levanjil, pou l te konnen Comment vraiment être disciple de Christ? Se pa yon kesyon w te sipèsta ou ap al kouri fè albòm. Ou ponkò bezwen fè albòm la frè. Se pou w chita pou w konnen kisa k levanjil epi pou w grandi paske jiske la menm si lemond konnen w kòm yon mega star men ou se yon bebe dan la fwa. Men non! Se pa sa n te wè. Nou te wè ke Kanye West just di l konvèti etc. Misye kòmanse pwodui albòm, l ap pase nan gwo legliz mega church tankou Joel Osteen e pa gen ankenn sousi si w vle pou pwente misye vè yn fòmasyon bazik sou sa ki gen a wè a nouvèl vi sa ke li antre ladan l lan ki se levanjil. Donk, jodi a la katastwòf la evidan, kote misye non sèlman li ap blasfeme vire tounen, men osi misye montre w klèman sa l te konn ap di nan albòm li yo, Jésus est roi, Jésus-Christ est roi, etc. Jezi se rwa dè rwa, etc. Li retire sa pou tèt pa l, paske l twouve li menm li se Bondye pwòp tèt pa l. Now, n ap pase wè. E pou nou fini, medam, mesye, e pou nou fini, n ap tonbe la nan peyi Izrayèl. An Izrayèl la, guys, m vle w konprann sa wi, gon pakèt anje k ap jwe la. Izrayèl twouve l nan pozisyon jeyopolitik, kòm ou konnen deja depi byen lontan, se pa jodi a peyi tankou Liban ap batay ap Izrayèl, moun ki li labib yo trè byen konnen se dè zènmi etènèl de la nasyon sent. Donk, la, nou konnen deja, lòske Izrayèl te bay tèt li pou misyon avèk son premye minis Benjamin Netanyahu pou te kraze Hamas, nou konnen sa deja, nou te swiv epizòd anteryè yo, Hamas ki, si w vle, konstitye yon bra ame de la Palestine e ki pa janm gen lòt misyon nan pou tèt yo ke detwi Izrayèl. E deja nan atak yo te fè oktòb dènye, kote ke yo te touye plis ke 1200 a 1500 jèn ki te nan festival, ebyen depi lè sa, Benjamin Netanyahu mete senti l nan, sentiwon nan senti li, epi l di l ap kraze Hamas. Li kòmanse frape, l ap kraze Hamas, eksetera. Bon, jiska prezan, Benjamin di l p ap fè bak, se jiska la dènyè, dènye grenn teyoris nan Hamas lan pou l kanpe. Paske l ap kraze, si w vle, tout enstalasyon, tout kapasite Hamas genyen pou l rekonstwi tèt li, eksetera, pou l konnen l fini avèk sa. Men gon pwoblèm, se ke depi lè, m ta di, gè sa kòmanse ant Izrayèl e Hamas la, anpil moun ap priye Bondye pou yo di, yo pa ta renmen yon gwoup tankou Hezbollah antre nan kesyon an. Poukisa? Paske depi Hezbollah antre, pa bliye Hezbollah se o Liban ke l sitiye l. Liban o nò de Israël. E lè y ap pale de kapasite militè, lè y ap pale de kapasite ekonomik, lè y ap pale de enfliyans nan zòn nan, Hamas poko anyen devan Hezbollah. E Hezbollah, Arab pou Arab, se yon alye estratejik, politik, e yon alye natirèl, si w vle, pou Hamas ke l ye. Donk, tout gade l ap gade Izrayèl k ap kraze Hamas lan, l ap tann yon moman pou l antre nan kesyon an, pou l tire sou Izrayèl tou. Se la nou ye la kounye a, medam, mesye. Pandan m ap pale avè w la la, Hezbollah ap voye de wòkèt vire tounen sou Izrayèl. E mentnan, Izrayèl vin jwenn li nan mitan de ènmi. Sa vle di yo pran l, li an sandwich la. D'une part, l ap kraze, l ap eseye riposte avèk gwo atak ki te fèt sou li a par le Hamas pou l eradike Hamas nan zòn nan, nan Palestin, jan Benjamin Netanyahu bay tèt li kòm misyon an. Men de lòt kote, o nò, nou genyen Liban la, kote ke nou jwenn Hezbollah. Hezbollah antre nan kesyon an tou pou l kraze, pou l frape Izrayèl. E l kòmanse frape Izrayèl. Bagay la vin pran lòt anplè la, guys. Gè Izrayèl la vin pran lòt anplè, li vin elaji. Oubyen n ta di li vin expand. Mentnan, ki pozisyon, si w ta vle, entènasyonal ke sa genyen? Ki enfliyans oubyen jeyopolitik ke sa genyen? Ann sonje ke Hezbollah, daprè tout enfòmasyon, se yon gwoup ke ki finanse pa Iran. Ann sonje tou ke depi 1997, ke gouvènman ameriken an flag Hezbollah kòm yon gwoup teworis, menm jan tou l konsidere le Hamas kòm yon gwoup teworis. Men sa ou dwe konprann nan Hezbollah, jan m te di w lan deja, Hezbollah bokou pli fò ke le Hamas. Gen moun ki di menm plis ke 10 fwa pli siperyè ke le Hamas an tèm de kapasite militè, an tèm de kapasite ekonomik, an tèm de mobilizasyon, an tèm de sosyal k ap brase anndan l, li bokou pli fò ke le Hamas. Dayè, tout analis politik yo ap di w ke Hezbollah pou kont li se yon leta li ye anndan leta Liban. Konprann byen, anndan eta Liban. M pa vle di Taliban pou pa panse se yon lòt bagay m ap di. Anndan peyi Liban, vwala. Hezbollah pou kont li se yon peyi ke li ye. An tèm de kapasite mesye sa yo gen nan men yo, anndan peyi Liban. E se Hezbollah sa ki sitiye l o nò Liban, ou konnen se o nò d'Israël, ki antre nan kesyon Israël-Palestine nan la, k ap frape Israël. Donk, d'une part, Israël ap kouri dèyè do Hamas, de l'autre part, o nò, Hezbollah ap kouri dèyè do Israël tou, Israël twouve l an sandwich. Ki pèspektiv kretyèn ki gen la? Paske fò nou fini, nou pa ka fè epizòd sa twò long, nou tèlman gen bagay nou te ka pale la, men n ap kenbe l kout. Ki pèspektiv kretyèn? Medam, mesye, m vle w konprann ke depi kèlke tan la, gouvènman ameriken an, avèk la vwa du prezidan Joseph Joe Biden, ap raple Izrayèl fè yon sese le fe, fè yon kalme, fè yon ralanti, fè yon tekerizi nan kesyon kraze Hamas la, fè yon ti sese le fe. Benjamin Netanyahu pa tande l pa wè, l ap frape. Se rarman misye fè yon sese le fe. Poukisa li t ap enpòtan pou Izrayèl fè yon sese le fe? Omwen, si l fè sa, l ap konnen ke l ap konvèje tout fòs li vè le Hezbollah, ki dayè pa yon ti ènmi piti. Men pa fè sese le fe a, l ap batay sou 2 fwon alafwa. Donk, Izrayèl gen anpil pwoblèm. Men, pèspektiv kretyèn nan se ke si jiskaprezan gouvènman ameriken an ap mande Izrayèl fè yon sese le fe, pa bliye ke nan Labib li fè n konprann ke o dènye tan, tout nasyon gen pou vire do bay Izrayèl. Donk, m sispèk ke pral gon lè pou rive la a, gouvènman ameriken an ki se yon alye, m ta di estratejik, m ta di prèske yon alye natirèl de Izrayèl, ke w te gouvènman demokrat, ke w te gouvènman repibliken, yo toujou sipòte Izrayèl. Sa, on est clair. M sispèk ke avèk tout rapèl pou Izrayèl sese le feu sa, nèg yo pa tande, Benjamin Netanyahu pa tande l ap pouse a, pral gon lè k rive, Ameriken pral fè silans nan dosye a. E se la a nou pral tonbe egzakteman nan pwofesi biblik la, kote l di ke o dènye jou an, tout pèp gen pou vire do bay Izrayèl. Donk, m wè sèlman 2 gwo pyon sa yo k ap batay kont Izrayèl la. Nou gen Hamas la, nan Palestin, nan band de Gaza, epi nou genyen o nò le Liban k ap kraze e k ap fè zafè pa l sou Izrayèl, san konte la Siri. Nou te di n pa t ap fè l twò long, men fò n touche la Siri la. La Siri osi bay dizon pa l nan kesyon an. Pa bliye ke depi zòn ane 2000 yo, United Kingdom, depi zòn ane 2000 yo, Angletè te plase, si w vle, des tours autour de Syrie pou pèmèt ke, pou nèg yo kontwole, si w vle, sa k ap pase nan dezè la, pou yo Angletè te ede Siri konstwi des tours etc kote ke sòlda kapab monte pou yo kapab e kontwole are a trè byen, fwontyè si w vle Liban, Siri etc. Men, prezidan Siri an fèk fon yon deklarasyon la pou l montre ke tour sa yo sanble se pa mesye libanè yo k ap itilize yo, se lòt moun k ap itilize yo, an referans a Izrayèl. Donk, Izrayèl gen pwoblèm, sa se 1. Men dezyèmman, la Grande Russie sot frape la, medam, mesye. A, m te di n pa t ap antre la, men sa pou kont li, se deja yon epizòd apa pou l ta ye, si Bondye vle. La Grande Russie sot frape la, nou sòm vandredi dènye, kote ke teworis antre nan yon teyat, e nèg yo simen zam atè, yo touye moun sou moun, eksetera. E pa la swit, y ap tann kiyès k ap al revandike atak lan. Se gwoup ki rele ISIS la. Ou sonje gwoup sa, an 2015, ki dega nèg sa yo te fè nan zòn nan la, Afganistan, eksetera, paske objektif yo, se pa yon objektif sèlman, nou ta di militè, men se yon objektif politik tou. Nèg yo vle etabli yon eta islamik, kote yo kapab aplike sa k rele la charia, kote yo kapab aplike, si w vle, a la lettre, Koran ke yo kwè ladan l lan, ki se relijyon, ki se liv sakre relijyon islam nan. Donk, ISIS sa, se li k sot revandike atak ki sot fè nan Larisi vandredi dènye a. Mentnan, malgre Prezidan Putin ap fè konprann ke moun ki atake Larisi yo, se an Ikrèn yo soti. Bon, sa nou konnen petèt se distraksyon Putin ap bay. Poukisa? Paske depi anvan atak sa, gouvènman ameriken an, sèvis sekrè yo, anonse Larisi ke ISIS ap fè mannigèt la, l ap fè manèv la pou li atake Larisi. Nouvèl la rive nan bouch, nan zòrèy Putin, men Putin pa pran sa o serye, panse ke se yon blackmail de la part de Ameriken, se pa yon bagay serye li ye. Jodi a la, nèg yo frape Larisi, antre sou teritwa ris la, mete dega nan yon amphithéâtre. Tandiske atak sa a te deja prevwa e avèti pa gouvènman oubyen pa sèvis ameriken yo a Larisi, paske yo gon akò, pa bliye ke Larisi e Etazini, m kwè yo gon pwotokòl dakò sou sa, kote ke nenpòt enfòmasyon ki gen a wè a sekirite nasyonal yo, youn lòt kapab avèti lòt sou sa. Ok? Mentnan, se nan kad sa ke gouvènman ameriken an, sèvis ameriken yo, mete mesye a okouran pou fè l konprann ke la, fò w ap fè atansyon, ISIS sou ou, misye pa okipe moun. Pi bèl kesyon an pou n poze la, poukisa ISIS ay frape Larisi? Nan kisa Larisi ye avèk ISIS? Okontrè, nou t ap gade elòj ke Vladimir Putin t ap fè a relijyon islam nan kèlke tan de sla, kote misye t ap di pa gen pwoblèm. Kote misye t ap di pa gen pwoblèm avèk avèk tout relijyon yo, eksetera, li respekte islam. Tandiske, ISIS sa, ki dayè reklame tèt li de gwoup chiit, si w vle de ideyoloji chiit, e lòske n ap pale de islam, gen de kouran, de gran kouran ladan. E pa sèlman de kouran sèlman gen ladan, nou di de gran kouran, se ideyoloji chiit la e ideyoloji sinit la. Mesye dam an Iran yo, yo epouze ideyoloji sinit la. Men mesye dam an Irak yo, yo epouze ideyoloji chiit la. Gwoup teworis ki rele ISIS la, li soti anndan ideyoloji chiit la. E se mesye sa yo m di w ki te konstitye ISIS la, tout moun konnen ISIS te disparèt nèt avèk, si w vle, entèvansyon Lèzetazini Damerik an Afganistan, kote yo te mete tout moun dakò, ISIS kraze tout enstalasyon ISIS, enben, ISIS sot revandike dènye atak ki sot fè sou peyi Larisi vandredi ki sot pase a. Guys, tout sa yo nou di yo ke Tout sa yo nou ba w la, tout evènman ke nou raple w la, si gon bagay ou ta dwe sonje nan tout sa nou di w yo, se ke pa gen anyen la ki etone Letènèl. Li te gentan prevwa ke nan dènye jou yo, tan pral gen difisil anpil, pral gen anpil bwi de gè, dè evènman, San konte eklips solè k ap al rive sou nou la talè la. Men anplis, le pire c'est que gè toupatou. Gè toupatou. San konte menas iminant on gè nikleyè ki t ap sinonim on twazyèm gè mondyal. E gè nikleyè sa, medam, mesye, mwen menm avè w dwe priye pou bagay sa pa rive. Paske gè nikleyè la, jan w tande plizyè gwo reprezantan di sa, ke se swa Ozetazini Damerik, ke se swa ti mesye an Risi yo tou, li p ap bon pou ankenn moun. Nikleyè p ap bon pou ankenn peyi sou latè. So, kèlkeswa ou menm ki voye l sou yon peyi pou l al tonbe a, repèkisyon ap tounen vin jwenn ou. Paske se yon sèl glòb ke limanite pataje, se le globe terrestre. Donk, guys, se moman pou nou prepare nanm nou, se moman pou nou mete nou klè avèk Dye, se moman osi pou nou padone youn lòt, se moman pou nou pataje la bonne nouvelle de l'évangile. Di yon vwazen w, envite yon vwazen w, se pa, ou pa bezwen teyolojyen, ou pa bezwen filozòf, ou pa bezwen gwo, m pa konnen, analist pou pale yon moun de Kris. Paske gon sèl medyatè ant le Kris, entre Dieu et les hommes, ki kapab sove moun de kolè k ap vini an la, se Jezikri. Pwofite envite yon moun legliz, pwofite pale de Kris, pwofite envite l pou l li labib li, pou l devlope yon relasyon pèsonèl avèk Dye. Paske se sèl mwayen sa ke ka chape. Menm si kò l ta peri nan katastwòf ki ta vini, oubyen k ap vini sou lemond, men lesansyèl, li gen lavi etènèl depi menm lèske l te dakò pou l fè wout la avèk Kris. Donk, guys, se te yon epizòd nou te vle gade 3 evènman sa yo. Nou espere ke w te resevwa sa avèk anpil, m ta di, anpil. Donk, guys, mèsi de se ke w te swiv epizòd sa. E donk, n ap envite w pou enskri sou podcast sa. Deja, gade deskripsyon podcast sa, w ap konprann ke se bay enfòmasyon yo, evènman kouran yo, men osi degaje pèspektiv kretyèn nan. N ap envite w fè sa koulye a la, enskri, subscribe, and pataje videyo avèk yon lòt moun. Deja, se te yon plezi pou nou te enfòme w, men toujou avèk la menm pasyon, le menm amour, le menm cœur. San pwoblèm, c'était avec vous, votre ami Amley Isma. À la prochaine.